Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè ou pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou konbyen mwa ou kapab mete bando nan cheve bebe w e ki stil de bando ke ou kapab mete nan tèt bebe w. Lè w fin gad videyo sa, pa bliye like, pataje, kòmante, se sèl fason ou kapab montre m ke ou renmen travay la. Menm jan ke nou kapab konstate ansanm avè m, lè ke bebe yo genyen bando nan tèt yo, sitou lè bando a ale avèk wòb ki sou yo a, waw! Bebe a gon jan l bèl, li fleri. Men, li enpòtan tou manman pou konnen ki tip de bando ke bebe dwe genyen nan tèt li. Bando ki rekòmande se bando ki fèt avèk koton. Sa vle di bando depi w mete l nan tèt timoun nan ki pap ni trase tèt timoun nan, ni tou ki pap ni sere tèt bebe an. Nou sipoze evite bando ki gen elastik yo. Sitou bando ki konn nan wòb pou prezante timoun yo. Souvan wè yo ke yo gen elastik ladan yo. Donk lè ke nou mete yo nan tèt bebe an, yo kapab trase tèt lan oubyen tou yo kapab rann ke san akimile nan tèt timoun nan. Pa vrèman gon dat fiks pou ke ou mete bando nan tèt bebe an, men li enpòtan pou ke ou konnen ki tip de bando ke nou kapab mete nan tèt yon bebe. Si ke w ap pran plezi w mete bando ki vrèman elastik yo, lè ke bebe an nève oubyen l fache, w ap wè l rale l epi l ap desann li nan kou l, donk sa kapab toufe bebe an. Men pran le tan pou ke nou achte bando ki gen koton ladan yo, ki pa gen ankenn efè yo kapab fè sou tèt bebe an, amwenske li sere l, men apre sa, li vrèman bèl, e anplis tou nou kapab pwofite de yo paske se yo ki rekòmande pou bebe. Si ke pandan nou met bando a, nou remake ke y ap kriye, oubyen tou yo vle retire l nan tèt yo, si e sèlman si e pa cho ke l twò cho, nou sipoze verifye pou wè se pa sere ke li twò sere l, oubyen tou bebe pa alèz lè w met bando nan tèt li. Fòk nou admèt a timoun yo, lè ke yo pa renmen yon bagay nou pa sipoze fòse yo. Li vrèman bèl nan tèt timoun, men sa ka rive bebe w la pa renmen l. Lè ke n ap mete l, nou kapab kouvri zòrèy timoun nan oubyen tou nou kite zòrèy lan deyò. Men si timoun nan vrèman piti, lè n ap mete l, nou kite zòrèy lan deyò, sa ka rive ke zòrèy timoun nan tou rete kanpe. Men lè ke n ap met bando an, nou tou pran zòrèy la, nou fèmen avè l, zòrèy timoun nan ap sòti nòmal. Lè m ap pale de zòrèy lan kapab tou rete kanpe an, sa vle di, si ke chak tan n ap met bone oubyen bando pou bebe, nou kite zòrèy la deyò, sa ka rive ke li tou pran fòm nan. Èske nou la? Se videyo sa ke m te pote pou nou jodi an, m espere ke n ap renmen l avèk yon like, yon pataj e sitou yon abòne si ke nou poko abòne avè m. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.